Kòman nou ye, kòman nou ye? N ap vanse seryezman la nan seri analiz konsènan preparasyon klèb yo pou nouvèl sezon an. E pa moman tou, m ap genyen pou m pale de match foutbòl ki genyen nan je zolenpik lan. Ebyen jodi an, m pral pran yon ti tan pou m pale de ekip Real Madrid lan apati de yon konferans de près Carlo Ancelotti fè maten an. Ebyen misye ki se antrenè ekip Real Madrid lan, daprè Carlo, Real Madrid pa bezwen fè bri sou mache transfè la. Ekip madrilèn nan sètènman p ap rekrite nouvo jwè si toutfwa pa genyen yon jwè oubyen 2 jwè ki kite ekip la. Malgre Nacho, misye li kite Real Madrid aprè plizyè sezon, ebyen misye ki deside ale fè yon lòt eksperyans, Nacho ki pa nan Real ankò, malgre Perez te manifeste volonte pou pwolonje li. Ebyen, Real Madrid pa deside rekrite de nouvo jwè. E mwen menm, m ap swiv Real Madrid de trè prè, de sezon an sezon. Si n pran Real Madrid pou 3 dènye sezon yo, ekip sa a ki pa fè forcing sou mache transfè la. E menm Kylian Mbappé Real Madrid te bezwen, li te pran du tan, menm si tou nou kapab konprann Mbappé te pran tan pou ke l kapab analize bagay yo. Nan premye tan, li refize Real Madrid la nan Paris Saint-Germain. Nan dezyèm tan, li pwolonje a ekip Paris Saint-Germain an. Ebyen, Real Madrid pa voras sou mache transfè la. Ekip madrilèn nan, li pran tan pou l etidye mache an. Jodi an, Carlo Ancelotti fè konnen Real Madrid gen yon efektif ki konplèt. Sa vle di ke ekip lan genyen jwè nan tout sektè yo. E youn nan kote Real Madrid pou anpil moun te bezwen yon lòt jwè, e se sitou nan defans lan. Nacho kite, David Alaba, misye trè ensèten ankò, gen enkyetid sou retablisman jwè sa, èske l ap retounen anfòm? Dayè, nan fason Ancelotti pale, si m byen konprann, 2 defansè k ap titilè pou Real Madrid yo, 2 jwè sa yo pa lòt ke Rudiger ak Militao nan chanyè defansiv lan. Paske misye di, li pa mansyone jwè sa yo, men li presize genyen Vallejo ki retounen de prè, sa vle di ke Vallejo li ranplase Nacho. Vallejo, Real Madrid tanto l prete l an Almay, misye ki ap move. Men, lè Real Madrid an difikilte, li fè apèl a Vallejo. E se sa ki enpòtan nan gran ekip yo. Yo genyen plizyè jwè. E, pa egzanp, Chelsea la, resaman, nou wè ekip sa ki te genyen 48 jwè, li pa t deplase avè yo nan presezon. 48 jwè yon ekip genyen pa nan presezon, malgre sa presezon an fèt. E li te fè l ak yon ventèn de jwè. M p ap pale de Chelsea. Se pou moutre enpòtans lè yon ekip genyen anpil jwè. Ebyen Real Madrid ki pa janm vann Vallejo, e jwè sa ki toujou disponib pou klèb lan, ebyen Jesus Vallejo ki ranplase Nacho. Epi Alaba, Carlo Ancelotti fè mansyon de jwè sa, li di misye apèn revni de blessure, se youn nan jwè nou kapab konte sou li. Sa vle di, si n byen konprann Carlo Ancelotti, li genyen 4 defansè la nan chanè defansiv lan, 4 aryè santwo l ap kapab konte sou yo. Nan yerachi an, misye montre se Militao ak Rudiger Epi 2 ranplasan yo, pwobableman de fason, pwobableman selon jan Carlo Ancelotti l ap dispoze ekip li. Bon, misye se toujou a 2 defansè santral. Se yon adèp defans a 4 lan, defans pla a. E konsa Carlo Ancelotti li menm li renmen jwe, li pa souvan jwe a defans a 3. Se pa stil li, se defans a 4, defans pla. Ebyen, se konsa defans lan l ap irachize. Se Militao, Rudiger. Epi lateral goch li, nou konnen se Ferland Mendy. Epi genyen Fran Garcia ki epole Ferland Mendy. Pafwa, Camavinga kapab jwe lateral goch. Si Carlo Ancelotti pa mansyone mitan tèren an, sa vle di misye satisfè de mitan tèren an. Se vre ke gen moun ki di nan ekip Real Madrid lan, e se yon verite absoli, pa genyen pwofil Toni Kroos la aktyèlman. Pa gen pwofil Toni Kroos la, men sa pou nou konprann, Real Madrid genyen pa mal de milieu de terrain. E sa k fè n pa wè fòmil lan, se paske ekip Real Madrid lan te depoze jwèt li an sou do Toni Kroos, se li ki t ap mennen jwèt lan. E menm pandan ke n ap di ke Toni Kroos pa enpwovize nan Real Madrid, se te yon jwè ki te ekselan, men Real Madrid gen de match, li fè sòti Toni Kroos. Ekip lan al pi rapid, ekip lan genyen plis volim. Mwen panse ekip Real Madrid sa, youn nan gwo fòs li pral genyen sezon an, se ke mitan tèren an, l ap bokou plis fizik. Real ap gen plis entansite. Pa egzanp, si Real Madrid deside jwe nan yon 4-3-3, genyen Tchouaméni kòm santinèl lan, epi Valverde adwat kòm releyè dwa, agoch Jude Bellingham ki li menm pa moman kapab fè n santi ke Real Madrid li nan yon atak a 4. Paske jwè sa a ki genyen kapasite sa a pou l al bay alan ofansif lan. Ekip sa a l ap gen volim. Lè w genyen 2 jwè anndan tèren an ki yo menm nan òganizasyon jwèt lan, y ap bay volim. Pa egzanp, gen moun ki di bon, Bellingham, misye manke vista nan jwèt lan. Wi, se yon jèn, 21 an, men tou, gen lòt moun ki kapab di w, èske Jude Bellingham te nan sitiyasyon pou l te toujou ap mete jwè an òbit, l ap fè de pas milimetre? Èske l te toujou nan sitiyasyon sa a? Kounye a, lè li nan yon pozisyon pou l fè l, èske l pa fè l? Kounye a la, ann avanse. Jude Bellingham fas a Girona nan match ale chanpyona espanyòl la, premyè faz la, premyè pati an. Yon defans Girona ki te byen regwoupe sou aksyon sa m ap pale a. Misye fè yon pas ki janbe 4 jwè ka jwenn Oselu. Yon eksteryè pye dwat. Èske kalite pas sa a, an deyò de la surface de réparation, se pa pas yon jwè ki wè jwèt lan byen, ki gen vista? La, nou kapab di jwè foutbòl sa a, li montre se nan sitiyasyon pou li alimante jwèt, pou l oryante jwèt, pou l jwe an pwofondè, l ap fè l. E se pa sèl match sa misye genyen pas de referans. Men nan final Super Coupe d'Espagne lan kont Barcelone, e se final lan, demi final, yo a Barcelone demi final, bon. E yo a Barcelone nan Super Coupe d'Espagne lan, ebyen Jude Bellingham, misye ki prese pa milieu de terrain ekip Barcelone nan. Lè sa, se te yon makaj e nenpòt pressing, yon pressing entans, yon pressing wo, e kote ke Barcelone al pran Real Madrid nan pwòp mwatye tèren ekip Real lan, eben Jude Bellingham ki balon an anndan tèren an, e misye ki e fè yon pas e nan pou l kase liy nan, e li vire nan mitan 3 jwè l fè pas lan, sa se elegans, sa se jwè ki wè lwen. Eben Jude Bellingham, m panse ke si l nan sitiyasyon pou li delivre pas yo, l ap fè l. Paske lè yon jwè nan yon ekip ki genyen ladan l Toni Kroos, ki gen eksperyans lan, e se te premyè sezon Jude Bellingham, sa vle di ke li potko vrèman gen jwèt la sou do l, e se sitou lidèchip li avèk otorite l ki fè ke li fè yon gwo sezon nan Real Madrid. Bon, talan jwè sa tou. Men Toni Kroos, se li menm k ap fè jwèt lan. Tout ekip li pase, se li menm ki meneur de jeu, menm si Almay an 2014 lan, Toni Kroos te kòmanse òganize jwèt lan apati de milye tèren an, men lè yo rive nan 40 dènye mèt lan, se te Mesut Ozil. Enben, menm nan Real Madrid sa, genyen tou Luka Modric. Luka Modric ki plis abitye nan fè jwèt. E gen Brahim Diaz lan tou. Sa vle di lè w gade ekip Real Madrid sa, ki genyen Bellingham, ki genyen Camavinga, Tchouaméni, Brahim Diaz, pou n site sa yo, e san oubliye Luka Modric ki la, Valverde, nou gentan pale de 5 milye de tèren, e ladan yo, apa de Modric ki sou pòt desandant li, lòt jwè yo se de jèn e ki gen eksperyans nan wo nivo an. Pou atak lan, n pa menm bezwen pale, Real Madrid gen yon triyo ki trè eksperimante e ki se Jude, pa Jude, n ap pale de Kylian Mbappé, Vinicius Junior e genyen tou Rodrygo de Goes, ti jèn nan k ap vin la, atak koulè, e Endrick, jwè sa yo k ap joje nan atak lan, k ap jwenn yon plas de super sub, sa vle di ranplasan e rantran de mak. Ebyen Real Madrid ki satisfè de efektif li an, si pa gen jwè ki kite ekip lan pandan sezon an, ankò avan debi sezon an, Real Madrid pa pral fè rekritman. M te vrèman kontan m te kapab ansanm avèk nou. Abòne a paj Facebook Spòtografi, a paj Facebook Aydens Joseph e chanèl YouTube Spòtografi, lage emisyon tout kote.